di maten nan men yo, ni ki ba yo manje oubyen ki ba yo vizibilite. Yo tou konn sa fè a. But nou menm ki nan ti tan, entelijamman, nou gon rega byen poze sou travay yo a ki deja pozitif lan. Nou, se yon sòt de, kòm m te ka di, de senkronizasyon, pandan ke y ap pale de nenpòt lòt jwèt lan tou, nou plis pote apresyasyon nou vè yo, men epi yo ba nou l back avèk otan de respè. Èske kounye a la, yon moun ka di mete Jolikè deyò nan lig la? Non, m pa ka met Jolikè deyò nan lig la. Paske l se yon antite ki gentan endepandan. Ok. Trè byen. Li pa ladan, li endepandan. Sa vle di, Jolikè granmoun, li fè pwomosyon l vle, l ka gen sponsor l vle. Pandansetan, senkronizasyon yo, konfyans yo, epi nou mache ansanm. Se de granmoun, de antite nou di ok ann mache ansanm. Men kay Jolikè ap toujou ret kay Jolikè. Radyo ap toujou ret radyo a, menm ke w rele yon bagay de titan. Ok, sa pa vle, ou konprann? Donk se sa, sa vle di tout se granmoun yo ye lakay yo, yo gen prensip, yo gon jan. E menm lè m al lakay Jolikè, se sou prensip Jolikè m mache. Si m al kay Duckens, se sou prensip kay Duckens m ap mache. Paske m pa lakay mwen. Men lè m nan TRS la, m nan TRS la. Ok. Ki vle di sa w vle di a, moun sa yo, yo endepandan, yo pa nan titan. Yo dè zanmi ki endepandan, k ap fè bon travay, ki atribye anpil plezi avèk Titan, ki bay anpil love, ki ede Titan avanse tou, men yo pa nan Titan. M byen kontan ke w di sa, paske gen anpil moun ki ta anvi konnen sa. Men kounye a, ban m mande w yon lòt bagay. Sou ki kritè, dènyèman, nou te kanpe, nou te di ke Bèl Chenèt p ap ka la? Ok, men kisa k vin pase? E talè a m kwè l te di sa tou. Afich lan fèt. E se DP k fè afich lan. Se li menm ki toujou ap lite nan domèn sa, li toujou fè tout bagay. Epi li voye l bay Bèl Chenèt, li voye l ban mwen. M pa konn si l voye l nan sousi pou l moutre l kòman l ye, si li renmen l, si de bagay oubyen kenbe l toujou. Sa e li k voye l ba li. Epi mwen menm mwen kenbe l. Bon, imedyatman mwen genyen l nan men m. Donk tout bagay gentan set up, kounye a m pral pale. E paske m gen lòt afich ki prèt pa menm anonse. Depi menm toujou tyen aske depi m annik an pou pale avèk moun nan m tou met afich ou chita la. Kounye a la epi m ale kot team nan, de estrikti lan. E nou poko menm pale, nou poko menm gen yon dizon ki byen etabli sou li e Bèch genlè gentan poste. E le fèt ke l poste genlè ou menm tou vin poste. Non li te tag mwen, li tag mwen. Ah li tag ou kounye a ou wè l. Ok. Donk kounye a m wè l mwen di Bèl Jenèt m wè w tag mwen, èske m ka jwenn flyers sa paske m te fè yon emisyon avè w, m te anvi poste ti pati sa, m pa t vle poste lòt pati yo, epi m ap itilize flyers ou a nan mitan. Li voye l ban mwen. Ok, kounye a la epi tou lè nou wè li poste an, antanke yon estrikti e nou panse ki gen yon ansanm de prensip ladan l, nou gen yon chat ki byen defini bagay yo, nou twouve ke li te dezòd. San te kache frè, petèt ou inosan nan sa k fèt lan, ok, ou inosan nan sa k fèt lan, men Bèl Chenèt li menm lefèt ke yo voye l ba li, premye sa m fè m rele DP m di yo DP ou ban m dezòd. Kòman w fè w di misye poste? DP di m pa di l poste non m te just voye l ba li. Se sa fè talè a lè misye ap pale li di konsa petèt se li ki bay dezòd la li pat dwe kouri poste. Ok epi nou vin gon retisans pa rapò avèk sa tou. Wi gen ti pale ki fèt an entèn, gen de seri de bagay gen de desizyon ki pat twò ok, lè selil tou fò nou di bagay la jan l ye a. Epi nou depa wi epi kankou nou vini epi nou di ok desizyon an n ap sòti sou desizyon sa ki gon ond negatif. Men e ou konnen menn, talè a misye fè yon bagay menn ke m vrèman apresye pandan nou live. Misye vini li, m pap di li enpoze l non menn, but m toujou konnen lavi pa fè kado. Ou vini menn ou vin chache sa k pou ou oubyen sa w bezwen an. Misye moute nan live la, m santi se yon moun ki panike, m santi se yon moun ki pa trè ok, e misye vini avèk otan de jantiyès menn. Bon frè m tande, si Axel, m ap kòmanse, si Pitchounèt pat reponn mesaj mwen an, M te ka pa fè ekla sa. Si Axel pa t akòde m kredi pou l te jwe avè m, m te ka pa t gen tout enpòtans sa. Bèl Chenèt pa ka fè tout pakou sa. Se gras a Bèl Chenèt e Tòk Chòv, m ap redi nou ankò, ke m te konnen te gen wout sa pase pou m te vin Meksik. Tout lè mwen Meksik, nèg sa yo se moun ki akeyi moun vrèman byen. Yo, misye te ka voye demand lan la m pa aksepte l paske m wè se li ki voye demand lan nan live mwen an. M wè se Bèl Chenèt, mwen aksepte demand lan. Epi li moute, mwen ba l gran ekran, m ba l opòtinite pou l pale. Misye ganye kè piblik lan, piblik lan te sou sa tou, epi sa w tande a senkronizasyon fèt, epi nou avanse. That's it. That's it. Èske w panse, èske w konnen tou Bèl Chenèt ka vin youn nan moun ki trè pwisan nan Titan? Li mèt ekstrèmeman pwisan. Si se pou, si gade, si se pou sou sa nou t ap gade, nou t ap fè yon jan nou toufe l. ke l vin pwisan. Men gon bagay ou dwe konprann tou. Plis li ka pwisan, se plis li pral pèmèt yon lòt pwisan tou. M konnen, e plis l ap pi bon pou Titan tou. Klè. So, Bèlchenèt, m pa vle moun yo pran Bèlchenèt tankou yon moun ki nonchalan. A vle di gon nivo de parès lakay li pa bagay. Si w ap gade senkronizasyon misye avèk Tòg Chòv, se yon gwo bout tonton bagay li ye. Entèraksyon videyo nèg yo, yo, orijinalite an. So, sa ka rive, nèg la pa anndan yon estrikti posib pou li fè etensèl li sipoze fè a. Mwen, mwen ba nou garanti, wè Bèlchenèt ansanm avè nou la, nou pral konn yon lòt Bèlchenèt. Ok, kounye a, kounye a, ban m di w yon lòt bagay tou. E lè w moute kot Lòm Saj antanke PDG Michel Stanley epi ou di ke demen si Dye vle n ap poste bèl chenèt. E nan demen si Dye vle nou, yeah, nou wè ke ou vini ou di, monchè, e gen kèk pawòl ki pale, nou p ap ka poste l. Pou m byen di w ke jan w te di a, gen dè entèmedyè, e konsa w rele mesye yo, ki ki te kanpe anfas, men definisyon w te bay Caroli a, li pa t twò, li pa t twò ale ale byen pou mwen pa rapò avèk sa w te di nan yè, avèk sa w te di nan jodi. So, kisa ki vin ramne nou back a repran Bèl Chenèt? Èske se lè l moute nan live la? Oubyen èske se an. Non, lè nou te nan live, wè se sa sa piblik ap di, aktyèlman la Bèl Chenèt pa t ap nan Titan. Non. Ok. Wè nan lavi tout moun, tout moun merite yon opòtinite. Ok. Nan lavi, mwen menm, m ap di nou sa, yon moun ki vin tire yon kado sou mwen, li pa dwe m sa. Se charite l charite m ni. Bon, m renmen vibe misye, oubyen m wè l ap plenyen sou ekran la, oubyen m pa vle l pèdi, oubyen m renmen lè l prezan sou ekran, match la ap gen plis sans, plis vibe, plis bagay, m ba l sa. Donk, si Bèl Chenèt ap fè tout moun sa yo ri ansanm avèk Tòg, Yow sak gen menn paka bal yon opòtinite pandan nèg la voye demand li vin chache opòtinite a nan live la menn kiyès mwen ye menn pran opòtinite w fanmi si li vini yon egzanp li aprè yon nonb de tan li ta diskalifye la piblik la pral di ok omwen il a essayé. Yeah definitivman e mwen apresye sa paske nou bay anpil moun anpil moun espas avèk espwa tou. E paske nou vin avèk plizyè moun. Nou vin avèk plizyè moun e ban m mande w yon bagay tou. Èske gen de moun ke w vin avè yo, se pa e gade w gade swa yon moun te poste yon bagay, tankou m ap pran egzanp lan sou mwen menm, dèfwa m konn fè analiz, m konn di ke poukisa m pa janm wè yon nouvèl tèt, epi m site non Marcel, m site non de lòt moun, e m wè sè dènye tan, m wè dènyèman m wè w gen Marcel ki se yon bèl chwa, bon chwa. Èske sa yon moun di nan kòmantè oubyen nan yon videyo ke l poste pa konn enfliyanse tèt ou oubyen fè w al panse èske w dwe gade moun sa diferan de jan w te konn gade l avan? Ap toujou gen ti vwa, ap toujou gen ti ekriti, ap toujou gen fo paj. M reponn ou wi. Ok. Sa vle di se yon ti vwa, yon ti ekriti, yon ti fo paj. Ok. M renmen sa. Nou pa wè nou dèyè pòt la. N ap gade. Ok, m renmen sa, m renmen sa. Ou pa janm twò fò, ou pa janm twò fò, ou pa janm twò wo pou w aprann. Jou ou rive nan pozisyon sa, ou panse ou twò wo, ou twò fò pou w aprann, Ou santi w pa an danje, ou kòmanse an danje. Ok. Sa trè enpòtan paske sa pwouve ke nou nou tande, nou aprann e menm lè nou gen moun tou k ap gade pou nou, yo pote ban nou, nou analize epi nou konprann, nou avanse avè l. E ann di byen kounye a ke nou vin rive nan yon faz kote ke ou ap fè lapè. Ou mande, ou di ou fè lapè e ou fè lapè avèk Djas dènyeman. Epi ou te sou live avèk Jos, avèk, sorry, avèk L'homme sage e kote ou te di ke ou pa gen pwoblèm pou moute nenpòt kote. Kesyon sa m te anvi poze l, paske m te poze l nan yon videyo m te fè. But m ap poze w li diferaman. Mwen konnen ke ni ou, ni Lig dè Chanpyon, ni kèlkeswa lòt kote a, nou fè anpil byen avèk kominote a. Men pandan nou fè anpil byen avèk kominote a, gen moun ki pa konnen l. Èske si tout fwa, paske ou di ou prè pou lapè, si tout fwa, bòs yo, moun ki toujou ap ede nou, k ap tapote, k ap voye flè, k ap voye lyon, k ap voye nenpòt kisa a, ta di konsa ke yo bezwen yon match ki genyen Josma Lawrence, Stanley Michel, Bouske de King, Jèm Bòbòt pou yo kapab ede yon òganizasyon, ke l se pa frè Luckson nan, ke l se pa MBS la, èske gen posiblite pou nou jwenn yon match konsa, menm ke apre sa pa gen pale ditou? E bi an ou di pou ede les démunis, timoun yo ki nan pozisyon ki vrèman grav lan. E nivo espirityalite m plis ke ego m. Nivo mounite m plis ke nenpòt sa k te ka pase. Mwen menm m ap toujou di, la m t ap di wi san bagay. Poukisa m te di non an? Non, non, chez l'occasion, wè yon timoun ki leve san manman, san papa, oubyen ki leve, non, moun k ap kouri di larepons non yo fè yon ti tande m. Se enpòtan. Pa al gade le fait que gon ego ki surdimensionné. Yo byen di w la, yon òganizasyon pou les pas capables, pou les démunis. Timoun swa ki pa ka moute, ki pa ka desann, ki pa gen moun k ap lonje ba yo. La se yon lòt bagay li vle di. Mwen menm, pran tout bagay mwen gen la, aktyèlman la mwen m ap di w, imedyatman se pou fè byen. Pa gen pwoblèm. Ou konn poukisa m te konn di larepons se non men. Si se pou yon match dan griyen, konpetisyon, ou p ap janm tande nan bouch Stanley yon fwa nan lavi m ap desann Lig dè Chanpyon. Ka desann Lig dè Chanpyon se desann tèt mwen ankò. Mwen, mwen tande kèk aktè nan lig la ki kanpe yo poze yon kesyon sou Titan, yo di sa k te Titan. Ou wè ego a la, e la ego a pran sans li an. 18 000 moun, 23 000 moun, 25 000 moun. Kado Mikalaw, sponsor Mikalaw, tout sa yo vle di, sa yo vle di an, aprann apresye. Ou wè, a la fen de la journée, gon bagay depi ou pa fè l, yo pral ba w yon lòt non, yo pral di kèt, misye gon pwoblèm pèsonèl. La a, li gon pwoblèm. Mwen menm nou p ap janm tande m, yon fwa. M ka gen pwoblèm a nenpòt sa l ye a, nou, a nenpòt aktè an tou. M p ap janm krache sou Lig dè Chanpyon, kan krache sou Lig dè Chanpyon se krache sou pwòp tèt pa m. But mwen, mwen tande de seri de moun ki ta sipoze konprann Titan pi byen, sa k te Titan an? Sa k Titan ankò? Sa k Titan an? Ou wè la, epi non kounye a m pral jimle sou yon ekran ansanm avè w pou le plaisir, pou fun, pèmèt plis kado antre, oubyen bay kominote a yon plezi konsa. Larepons se non. Men si se pou timoun ki lopital, si se pou timoun pou yo bay manje, si se timoun pou yo voye lekòl, si se kounye a la pou yon dal moun sanzabri ki demini, yo bezwen fè yon aktivite, yo mèt mete m jwe a nenpòt moun ki gen sou latè, m mèt pran 150 000 a zewo. Ke tout kado m fè nan jounen an yo pran l dirèkteman yo voye l bay òganizasyon an. Ok, ou konn poukisa m poze w kesyon sa konsa? Paske lè m te poste l la, m gen enpresyon moun yo te jis gade kote m poze kesyon an, yo pa t gade rès sa k te vin aprè a. Rès, ou wè, mwen di w sa k te vin aprè a avan m poze w kesyon an, men nan videyo m lan, mwen te di sa k te vin aprè a, I mean nan plas li. So, moun yo toujou panse ke e nivo nivo imanist yon moun ka pouse l fè de bagay ke kèt li pa konprann. Ego w ka fè w goumen avèk tèt ou san w pa konnen man. Men kounye a, si w mete ego w chita epi w di l, yo, wè nan moman an la, se pa ou menm ki enpòtan, se sa k devan m lan ki enpòtan, l ap chanje trajektwa nenpòt boulèt k ap vin anfas li a. So, m byen kontan. Moun ki te toujou ap di anba videyo m yo larepons è non an, m espere n chanje l an larepons è wi. E nenpòt lè tou m gen Josma Lawrence oubyen nenpòt lòt moun sou ekran m lan, m ap poze l menm kesyon an tou. E l ap diferan, li p ap di menm jan. Ya paske bro mwen m ap di l sa e m p ap janm gon ego. Nenpòt moun ka fache avèk repons lan. Je suis désolé, lè yon timoun sou kabann lopital li vle di sa l vle di an patwon. Lè yon timoun ap soufri grangou, li bezwen al lekòl, pral genyen 2 tèm ki, 2 tematik ki pral pran nesans, se egzòd riral avèk delenkans jivenil. Ok? Pral gen yon bèl pepinyè gang. So, ou jwenn pou voye timoun nan lekòl pa gen lajan. Ok, frè Luckson bezwen bagay la, ok, 5000 dola, 6000 dola. E donk nou jwenn yon opòtinite pou gen yon match konsa ki ka dekese yon fon. E, je suis le premier. Ok, ap gen anpil lòt moun tou. Ban m di w yon lòt bagay tou kounye a la. E nou kole, nou kole nan tout sa yo la. Nan game TikTok, vin gen yon bagay ki rele bòs. Ki vle di tout sa l vle di a. Moun k ap voye flè pou ou, jiskaske rive nan TikTok Universe oubyen Lyon. E gen anpil moun ki toujou di ke bòs yo gen lòt bagay y ap defann. Ou menm Michel Stanley ki se youn nan moun ki gen plis bòs oubyen team li pwisan anpil ki poko reyalize sa oubyen moun li yo poko reyalize ke yo pwisan. Kòman ou viv. bagay sa a? Antanke moun ki te nòmal sou YouTube oubyen I mean sou Facebook a IG k ap fè videyo, kounye a w vin live, yo gen de moun ki renmen w tèlman k pa vle w pèdi. Kòman w viv sa avan? E pou mwen menm, e s on kò a kò men ansanm avèk de seri de moun menn k ap fè sakrifis sou pwòp vi pa yo, pwòp bezwen yo, pwòp rèv yo menn jis pou yo menm pou satisfè ego yo, pou fè w plezi menn. E se pa pou san rezon, game nan konn tèlman elektrik, li tèlman gon adrenalin guys, li degaje. On moun ka wè on moun ap pèdi, yo panse w ap aji tankou w te bay moun nan kenbe pou ou. Se pa sa ditou. Strès lan konn tèlman enòm, gon jan w ap pale kankou moun nan anfas ou l te ye, fòk li te fè sa. Men pa la swit ou gon santiman ki di w ou pa t sipoze. Gon ou santi gon bagay k ap di w ou pa li pa dwe konsa. Paske moun nan moun nan moun nan se kat li, se volonte l, se telefòn li, se plan entènèt li, se bil li. Li voye kado a jan l vle, e konsa tou l ka pa voye l ditou. Monchè, mwen wè se, mwen menm, avan TikTok, m te ka di yon bagay. On moun ka like li kòmante, li apresye se si l vle. But avèk bagay kado sa, m vin twouve ke Ayisyen sipòte Ayisyen. Yo pa anpil. Ok. Men kominote TikTok lan, sa ki pou li an pozitivman fòk nou fè l. Chelo Cazo. E mwen k ap di sa la. Gen anpil kominote. Kounye a m pa konn si match yo pa planifye ou pa. Gen anpil nasyon k pè jwe avè nou. Tèlman nou fou nan tire kado. Lè n ap tire kado, kado n tire. Kankou tèlman gen dyamantè 40, 40 konbyen nan tiktokè yo, 38, 39 yo. Wè Ayisyen, lè Ayisyen ap jwe yon match entènasyonal baz, yo, s on dengri menn. Sitou si l planifye, gade, si l planifye. Kounye a la, se yon bagay ki vini britsoukou, nèg la ap bat pou l sove jou a, pou lòt la pa parèt lèd. Ok. Men lè kado ap tire. Donk, lè w ap gade nivo de sakrifis sa yo, e lè w ap gade jan moun yo kanpe, monchè, gen anpil Ayisyen menm ki sipòte menn. Petèt m pral di yon bagay la, moun yo p ap renmen. W ap toujou jwenn moun, m pa pale de level zero, petèt moun yo pa renmen tèm sa. Yo itil, yo tapote wi. Ya, ya, men gen de seri de moun k ap voye kado, m ba w garanti, moun ki nan voye kado yo pa gen tan pou yo fè ni joure, ni bagay sa yo. But gen kèk ladan yo ki ka pa respekte bat jou a wi, ki fè l wi. Men le pli souvan w ap jwenn moun ki plis nan bagay tipaj, ki pa nan voye kado vrèman, oubyen gen de seri de moun ki plis bagay. Wè moun ki konn sa kado a vle di, ki nan sansasyon, konn sa vle di pase kat la, k nan snipe la, k nan fwa de, fwa twa, ki nan gan, m ba w garanti l gon lòt pèspektiv de TikTok la. Ok e yon moun ki konn moute teren tou swa nan yon challenge oubyen yon moun ki jwe yon match entènasyonal oubyen yon moun ki nan match toutan ki anndan nenpòt lig ki egziste sou TikTok lan li vin gon lòt pèspektiv de jeu. Men kounya gen yon gon pwoksimite ki vin kreye ant tiktokè la ansanm avèk donatè la. Gen de seri de moun ki vin jwe pou ou se paske l renmen game nan. Gen moun ki vin jwe pou ou gon travay wap fè konsa l ka rekonpanse w. Gen de seri de moun ki vin jwe pou ou, se paske l renmen w tout bon. Gen de seri de moun ki vin jwe pou ou, li vin a la rechèch de yon ilizyon. Li konnen ou pap ka ansanm avè w, but l ap nouri yon atansyon ke w ap ba li. Gen de seri de moun ki vin jwe pou ou, se pa pou ou li te vle jwe, but li anti moun w ap jwe an. Li vin jwe pou ou. Donk m ap jwe a Tòg, li pa anvi Tòg, li vle Tòg pran pinisyon, li vin jwe pou Stanley. Donk kado a pa nan vrè pozisyon l. Donk gon miltiplisite denèji ki charye chak grenn donatè ki pran yon pozisyon pou l voye kado. Donk bagay yo la, men fòk yon moun ou sibtil, ou la nan nyans yo pou wè yo. Ok, pandan ke n ap pale de donatè tou, te gen yon bagay, e pa te gen yon bagay, toujou gen yon bagay ki rele al nan challenge. Kote ke boss yo al nan challenge. Stanley se anti challenge. 100 pou 100. Pou ki rezon, pou ki rezon ou anti, ou anti challenge? Ok, rezon an senp. Mwen gade dènyèman e Ricky for life, m bliye kiyès ki tap jwe match la. Bon, nou nenpòt match, menm nèg krèm, nenpòt match li ye a, ou wè tout Ayisyen yo fè yon sèl, ou wè yon kokenn ki te jwe yon match tou fas avèk yon moun. Lè w gade wè tout Ayisyen, moun yo mèt pa ka voye kado met yon drapo Ayiti menm. Epi kou match la fini vin gen, woy nou pran yo. Ou wè gon, ou wè gon senkronizasyon la. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè doktrin patriyotizm lan, li pote tout moun yo ale vè yon sèl kouran. Challenge la gon kantite kado voye ki bon. Ou mèt voye de premye ka a, rive nan 300 ka a, moun ki pran de 800 rive nan milyon se li k konsidere. E animatè yo, kado a gon jan li ye nan challenge lan tou ki pral baw glwa la. Animatè yo gon moun yo ka moute gon moun yo ka desann. Le plus souvent mes frères. Non, dja, ya, dja, gen misye pale la. Dja, wala animatè gen misye nan joli kè. E w ap wè gen de seri de fwa, ou ka wè yo kanpe yo di w konsa, se pa animatè a, li se mèt teren an, li di w, pwochènman n a konn ki kote pou n voye kado nou. Ou wè la, pandan moun nan sou le kou de e menm jan, vòt fini pou moutre nou m renmen foutbòl, m ap swiv bagay yo, vòt fini, Messi ballon d'or. But Cristiano Ronaldo fas a la Suède kalifye Portugal. Emosyon yo a fleur de peau, yo reouvè vòt yo. Poukisa yo reouvè l? Paske tout moun ki sou chòk emosyon yo pral vote Cristiano. Donk, kisa vle di? Lè yon donatè vini nan yon challenge, yo mete yon challenge 500 K. Li fè 1 milyon, but moun lan ap jwe a fè 1.6. Yo konsidere 1 milyon lan pa la mwayèn pandan yo te mande l 500. Tande! Yo pa, kankou pa gon apresyasyon menm anndan challenge la, pa gen lanmou menm. Yo mande l 500 K. Li fè 1 M. But moun lan ap jwe a fè 1.6, yo rele l drive, men e 500 yo te mande l. Hey, what's going on there? Ok. Ok, ou mande moun nan 500. Li fè 1 M, but moun nan ap jwe a fè 1.9. Ou di yo drive l, bon se 500 yo te mande l. Epi ou tande yo tonbe joure w. Epi kounye a la pral gon trafik d'influence. Se sa Ayisyen, wè psychologie de la foule lan, li pral pale de sa ansanm avè w. Pral gon enèji pral marande avèk animatè lan, gon jan li pral pale. Oubyen mèt teren an pral di w, ebyen dezòmè n a wè kote pou n voye kado. Ou wè l de la etan? Ou wè moun sa k sou teren an, pandan emosyon l lan la a, ou tou ba l yon direksyon. Se yon direktiv ou ba li. E le pli souvan, yo konn ekri moun nan, epi yo pwopoze l yon ti. E, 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 kanpe la. Sa vle di ou vle di m gen moun ki ale nan challenge, yo pase yon ti jan mal, Yo ekri l, yo pwopoze l yon team. Entèl pa ka tire kado pou ou. Next time mèt antre nan team sa, vin voye kado epi n ap pwopoze w swa yon operasyon, m pa konn si yon operasyon chirijikal. Nou pwopoze yon operasyon kote ke w ap jwenn moun nan team nan ap voye kado. Epi gon bagay sou TikTok lan, jou yon ti.